Bonjou, bonswa fanatik, e kòm nou ka wè l la, se Doub Trio, Doub Trio reyini. Sa k fè nou pa wè Lens, se li k kenbe kamera a, se tout moun la, Doub Trio. But jodi a nou pote yon challenge. Nou pote yon challenge la pou moun ki genyen, sa se prim yo sa. Pou 3 medam yo. Wi, moun ki genyen. Se premye an n ap rekonpanse sèlman. Pa nan dezyèm nou menm. Sa vle di, se yon challenge. Trio Girls. Hey! Mwen menm, bon, m p ap pale, bon, m sere koze m. Kisa challenge lan ye? Kòm nou ka wè la, se 3 postilan yo. Nou konnen l deja. Se Christy, Lalane, Missa. Hello. Se yon kous li ye. Kous lan kijan n pral fè l? Nou ka gade pil wòch sa a lòt bò a. Medam yo ap kòmanse kouri apati de la pou yo rive nan kivèt dlo sa a. Moun ki rive avan an, m pa konnen, chak moun ap plen 2 galon dlo. L ap plen 2 galon dlo e l ap retounen avèk li sou wòch la. Kounye a, moun ki retounen avèk li sou wòch la avan an, se li k ap genyen prim nan. Jan n ka di an, but m pa konnen ki moun ki plis kwè nan tèt yo. Mwen, jan m wè Missa, jan m wè Missa ap bagay lan la, but m pa konnen, m wè Missa ap fè foolish. Sa k pase, Christy? Pwoblèm pou nou a tout. E ou k ap genyen? Wi. Wi, m gentan konnen m ap pase m pran tout sa. Moun k ap genyen an pa janm pale. Bon. M p ap di way, m p ap di way mwen menm. Mwen menm ke le meilleur gagne. Kòmante di kiyès nou panse k ap genyen challenge lan. Kòmante, m ap tann nou. Lalane li ye tonton. Kòmante, kòmante fanatik yo. Sèl sa m konnen Doub Trio ap genyen. Kèlkeswa moun ki genyen an Doub Trio genyen. Kèlkeswa moun ki genyen an Doub Trio genyen. M ap genyen. Bon, Missa, Missa, kijan w prè pou challenge lan? Èske w kwè nan tèt ou? Challenge lan la, sa vle di la, m gentan m santi m gentan lòt bò a, m tounen m plen galon. Alèz. Bon, se sa. Chanpyòn. Oh wi. Gad vakam, gad vakam. Ok. Gad vakam, aktris la. Challenge. Gad vakam. Pa bon, pa bon, pa bon. Ok, aktris Lalane, kisa w panse? Èske w prè? Yon venkè pa janm pale met la. Bon, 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 bon. Sa ki la? Koulè wouj. Christy. Christy. Sa k fè pa gentan lonje sa yo ban mwen la? Paske m gentan wè mwen k ap genyen challenge. Oh la. Ok. Ok. Fanatik yo kòmante, di kiyès ou panse k ap genyen challenge lan. E m santi byen bon. Team Christy, Team Christy yo. Team Lalane li ye. Team Christy. Lajan, lajan. Jan n ka wè l la. Men, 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 men bagay yo, men bagay yo, men yo. Sa pou sèl moun, pou sèl moun yo ye. Nan 3 medam yo nou wè. Pou yon sèl moun. Li te ka pou 2 moun, wi. Non, pou yon sèl moun, yon sèl moun ki sipoze genyen. Goumen, goumen. Ah, la, la, kòb la, wi. Medam, èske nou prè? Nou prè! Ok, good. Men kaka! Men kaka! Koulè wouj! Koulè wouj! Isa! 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 Koulè wouj! Isa! Koulè wouj! Koulè wouj! Isa! Isa! Koulè wouj! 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 What a wi! Ti kòk mwen! Ay, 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 Christy pa gen fanatik deja, gade jan. Ay! Koulè wouj, koulè wouj! Koulè wouj, koulè wouj, koulè wouj! Koulè wouj! Kòmanse ba l kòb wi, mwen! Koulè wouj! Missa kaka deja! Koulè wouj! Koulè wouj! Missa! Missa! Twofe twouve, men kaka! Missa! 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 Koulè wouj! M genlè pèdi men kaka! Missa! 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 Koulè wouj! Koulè wouj! Koulè wouj! Missa! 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 Demwazèl kalòl lan genyen. A ki santiman w dènye nan konkou a? Ok, ok, nou avanse pou nou fè konklizyon an. M triche, m pa fin plen galon. M pa fin non. Antouka, se yon bèl eksperyans. Se konsa, but sa pèmèt nou. Jan n te pwomèt li an, fòk nou respekte pwomès tou, paske se doub triyo. Wi. Yes, avan, bon, jan n te pwomèt li an, se doub triyo, depi n fon pwomès, fò l respekte. So, se prim nan sa, se prim yo. Wood, vini avèk choz lan. E se lajan, se choz nou t ap bay. Jan n ka wè l lan la, doub triyo. E doub triyo reprezent. Sa bay mwen mal kòb pou n bwè dlo nou bouke. Nou menm, nou menm nou al kanpe nan yon fènwa nou gouye kont nou. Ok, bay eksplikasyon sou materyèl sa. Bon, nou wè materyèl sa. Se yon materyèl k ap pèmèt medam yo fè videyo pi byen. Wi, e videyo TikTok, e videyo, e challenge. Moun yo bezwen bèl prank, nou ka kache sa yon kote byen sur. Epi pou imaj tonbe, pèp YouTube bèl. Bagay. Misa chérie, sa bon. Sa k pou ou avè l la? Ou te nan, bon, ou te nan kou kwa? Misa chérie, men lajan. Men lajan. Félicitations ma chérie. Félicitations. Misa champion! Yeah!